Senmak se yonn nan pi gwo vil Ayiti genyen, avèk yon popilasyon nou estime ki depase 400 000 abitan. Majorite moun k ap viv nan Senmak se jèn. Peyi a gen pwoblèm tout bon, men jèn site Nisaj Sajè yo pa deside rete ap dòmi. Jèn fi, jèn gason, yo fè tout sa yo kapab pou yo kreye pwòp biznis yo, pou yo ede tèt yo e pou bay peyi a yon kout men, malgre jan sa ye. Nou sou Pivè, yonn nan ri ki pi enpòtan nan vil Senmak. Devan lokal biznis sa a, ou ka remake netwayaj, dekorasyon ak anpil lòt aktivite. Dimanch 14 desanm 2025 sa a, se te inogirasyon Ders, yon nouvo biznis pami tout lòt yo sou Pivè a. Se inisyativ yon jèn fi vanyan ki kwè nan biznis, ki kwè nan travay. Aprè yon pakèt tan ap milite nan domèn bote, jou a rive pou premye inogirasyon lokal biznis li. Mwen te kòmanse depi m timoun. Mwen pa vrèman gen yon ide a ki laj mwen te kòmanse, men m te start biznis mwen an 2018. Mwen te konn travay pou moun, mwen te konn fè deplasman. Ders pa sèlman yon studio de beauté, se yon full package. Se yon koleksyon makiyaj kote w ap jwenn tout akseswa, yon espas kote w ap ka vin pran swen vizaj ou, vin makiye, fè cheve w, fè ekstansyon sil, tent sousi, elatriye. Se pa t konsa nou te kòmanse, nou te kòmanse tou piti e kounye a nou kapab wè yon gran gran chanjman. Lè Ders t ap kòmanse, Ders te kòmanse avèk yon malèt e aprè Ders te vin gen yon espas, yon ti espas, byen si, li vin gen yon lòt ti espas. Men kounye a la, li vin gen yon espas kote ke tout kliyan l yo ka alèz, yo ka konfòtab, yo ka kòmsi fè whatever sa yo vle nan espas lan paske yo jwenn kote pou yo layite kò yo. E ou konnen medam yo renmen layite. Ders tèlman gen talan pou l fè sa l ap fè a, se kliyan yo ki pale pou li. Sou paj TikTok li, aprè chak kwafi, chak makiyaj, medam yo kontan pou yo moutre bèl travay Ders. Li te lè l te tan pou yo gen yon pi gran espas ki frèchman inogire pou yo te ka layite kò yo pi byen lè yo vin pran sèvis. Li fè 7 è PM. Zanmi, fanmi, kliyan, tout debake pou yon sèl bagay, pou inogirasyon yon biznis ki ba yo anpil sèvis e ki pwouve l nan domèn bote. Nan jou inogirasyon sa, se te yon jou kote ke strès te anvayi m. Mwen te vrèman strese paske se te premye eksperyans mwen nan zafè inogirasyon. Byen si ke mwen te di nou mwen te gen yon premye espas, yon dezyèm espas, men mwen pa t janm fè inogirasyon pou yo. Men, espas sa, mwen te fè inogirasyon pou li. Mwen te strese. paske se te premye eksperyans mwen, epi moun ki t ap vini an foul pou vin di m felisitasyon, yo renmen sa y ap gade a, e yo te toujou kwè nan mwen, yo kontan ke rèv mwen reyalize. Aprè m fin strese, kè kontan. M fin strese, epi kè kontan, plezi. Fanmi m, zanmi m, pwòch mwen, kòmsi kliyan yo, yo vini an foul, yo vin ban m lanmou, yo vin kòmsi, m ap di, èske se reyalite? Èske se reyalite? Men byen si, se te reyalite. Mwen te kontan anpil jou inogirasyon an. Èske rèv Ders yo ap kanpe la oubyen y ap kontinye? Non, yo p ap kanpe la e n gen pou n rive pi lwen. Tout tan gen vi, gen espwa. Ann di ke jodi an la, nou gen espas, nou gen pwodui de makiyaj, m panse avèk le tan, n ap gen plis bagay. Medam, m swete nou pare wi. M swete nou pare. Ou kontan lè moun vizite biznis ou? Byen si ke mwen kontan lè moun vizite biznis mwen paske se pa mwen sèlman k pou nan espas la. Fòk gen nouvo moun ki pou vini, ki pou ap asiste travay mwen, ki pou vin pran sèvis, mennen lòt moun vini an foul. Mwen vrèman kontan a chak fwa yon moun vin pran sèvis nan men m. E se si lè yon moun vin pran sèvis li mennen 5 ou 10 moun, sa vrèman fè m plezi. Èske ou gen moun sipòte w? Wi, evidaman mwen gen moun ki sipòte m. Paske pa bliye, dèyè do chak yon gran fanm, gen yon gran nèg. Èske w konprann? Donk, wi, pye bannann mwen an gen bwa ki apiye l. Byen si ke wi. M ap di mèsi avèk moun ki nan do m yo. M ap di nou menm jan mwen kanpe goumen an, nou ede m kanpe goumen jodi an, pinga nou janm lage m. Menm si gen moman difisil, n ap vanse pou pi devan paske rèv yo la, yo poko fini. Byen si ke peyi a gen difikilte vre nan moman an, peyi an an boulvès. Men sa pa ka anpeche ke nou menm jèn nou vanse. Paske se devwa nou pou nou voye peyi an pi wo, pou nou vanse avè l. Deja gran paran yo prèske fatige. Paske de jou an jou bagay yo ap vin pi mal e yo pa ka di nou ke yo febli, men nou menm nou kapab wè sa. Kòmsi lè n ap gade pou nou wè kote peyi an prale an, fòk gen yon moun ki pou ap di ann rale l. Si nou tout nèt mete tèt nou ansanm, nou kapab mennen peyi an pi lwen. E ou menm jèn ki gen rèv, kenbe rèv ou, kajole l, ancheri l, menm si li poko reyalize, l ap reyalize kanmenm. Paske anndan chak rèv gen yon reyalite. E anndan chak reyalite gen yon rèv. Mwen menm mwen te gen yon rèv e se sa ki ka fè m la jounen jodi an. Peyi mwen.